vini pou l ap vin mete dezinyon, pou l ap vin di yon bagay kòmsi ki pa vre. Li di al chita a mari w, pale ansanm avè l, rezoud pwoblèm nan. Pase men nan tèt li, chèche konn sa k fè pwoblèm nan. Men! Enpòtan, enpòtan. Nou bezwen plis bèlmè konsa. Ou vin pote moun nan plent. Kounye a pou l tonbe chita, pou l ap rakonte w, m te wè sa, fanm sa pa renmen w. Nèg sa pa isit lòt bò. Li se yon move moun, l ap kraze relasyon an. Relasyon an p ap rete. Wi, relasyon an ap kraze. Nou menm ki nan relasyon an, fòk nou sispann pote yo plent tou. Se pa, si moun nan kapab gide w, ou kapab pale avè l. Men depi moun nan. Les astuces mesye yo de gras tande m anba live la. Zafè manman w se tout ou a wi manman w se tout ou. Manman w mwen. E nou konnen nou pa ka ranplase manman yo. Nou konn sa nou menm ki bèlfi yo. Nou konnen l. Ou gon bon manman li ka viv nan kay la avèw viv avèl men pa anbliye 2 granmoun pa viv nan menm kay. Men menm. 2 granmoun pa viv nan menm kay yo pa kapab gen moun ki gen tanperaman moun nan gon sajès men ou pran manman w vin met nan kay la ou konnen l pral veye konbyen grenn diri kwit ou konnen l pral veye èske timoun yo te benyen deja. Eske timoun yo nan swen? Epi li pap rele w pou l di w sa l pral pote mari a plent. E moun tankou m, lè w gon bagay pou di vin devan m vin dwat. Depi w pa vin di m ni, w al nan pote moun plent, mwen se tripotay, se landyèz, se yon bagay m pa demere avè l. Lè w gon bagay pou di m, di m ni. Relasyon an pap rete. Tout sa yo se maji. Epi gon lòt bagay ankò, eskize mwen, m sonje m te poze yon moun kesyon, m di, jan m wè bèlmè w, jan m wè bèlmè w, pyès moun pa ka viv avè l, poukisa ou menm, m pa janm tande l ap pale mal de ou, poukisa ou menm tou, m pa janm tande ou gen pwoblèm avè l? Li di m pral ba w sa ki koz mwen menm avè l, nou pa janm menm yon jou fè echanj pawòl. Tankou, pa yo pa janm diskite antre yo. Li di m, sa k fè mwen pa janm diskite avèk bèlmè mwen, se paske m aprann ba l distans. Exactement. Li di, swiv pou w wè, tout moun ki toujou nan pwoblèm ansanm avèk li, se paske yo toujou rantre anba l, youn antre an lòt, youn makònen, yo makònen, yo makònen, sa w tande a, eksplozyon fèt. Ou wè distans, distans kapab fè anpil relasyon dire, relasyon moun ak moun. Distans lan pa bon nan tout relasyon, men gen kèk relasyon ou sipoze etabli distans. Bon m di w, ou gen dwa nan kay la ansanm avèk mari w. Gen kèk bagay nou pale, gen mezantant antre nou, nou pa alèz. Tandi ke dan la sware, oubyen mari w vini, ou anbrase mari w, tout bagay, men otomatikman gon lòt zye k ap gade w, diskisyon an vin pran plis tan. E se pa nenpòt zye non, moun ki pa konn limit yo nan relasyon moun. Se pa nenpòt moun. Ou te gentan di m fache, ou wont di w byen. Ahan! Ou te tèlman gentan eksplike tout bagay kounye a w wont. E sesi pandan w wè w fache a, ou pa konn ki pote ale, pote tounen ki di. Gen bagay yo pral repete w di tandike w pa t janm te di l. Gen seri de bagay sekrè moun nan te di w, bèlmè oubyen lòt moun nan wi, pandan l te fache a. Gon dènye moman w rive bagay la tèlman bon pou ou avili moun nan. M konn wè, m konn wè timoun yo ap fè kèk tiktok, yo di depi m depi m byen a mennaj mwen, m ap di tout sa moun te di m. Aww! Moun ki ap antre nan relasyon. Jodi a nou t ap pale de sekrè kòman nou menm nou kenbe relasyon pa nou. Nou pa di nou pafè, nou pa di konsa se relasyon pa nou pi bon. Avan yè m te met foto m t ap fete 13 ans de mariage men m te touble nan dat la. Paske m tèlman te eksite ou konprann. Paske moun tèlman te di koze, m te twò prese pou m te di aujourd'hui c'est mon jour vous avez parlé. Maintenant c'est mon tour devant Dieu et les hommes. Anpil moun toujou di fanm sa y ap gade la, li pa gen mari. M te twò prese pou m te montre yo mari. Bon m di mèsi avèk chak grenn moun ki te. Men se te 13 ans, pa vre? 13 ans? 13 ans de mariage, wi. E m pa janm bliye lè m te fin marye. La granma pès, granma gade mwen. M di w mari m pa t vle fè pitit o l ap jwi lavi l, granma pès di degaje w pou fè yon ti bout pitit fi pou ban m la. M bezwen yon ti bout pitit fi. Oh my God, I was like, oh Jezi, kote m pral detere ti bout pitit fi sa? Non sèlman l mande pitit, li mande pitit fi. Pou m make sure pou l se ti bout pitit fi. Epi Letènèl te tande priyè m, li te bay yon ti bout pitit fi a vre. Moun yo se granma yo. Pasyon pa m, timoun pa m se zanmi m yo ye. Alèz. M pa gen timoun m ap gade tankou ti esklav. M pa gen timoun m ap gade tankou ti bèt. Ou konprann? Jan yo ye a, mwen, paske timoun nan pa dwe pè w, li dwe respekte w. M toujou di sa. M toujou di sa. Gen moun ki bezwen pou di. M sonje m te gen 11 an, konsa. Pataje, tapote. M te gen 11 an, papa m wè m toutouni, m ap kache kò m. Li di, ah, kisa w ap kache la? Pou li menm se respekte m pa respekte l ankò. Li mande m kon, li mande m, li pa menm respekte non, li di, ou pa pè m? Kòman, kòman, kòman w ap reyaji konsa? Kounya m di l konsa, m pa pè w, m respekte w. Yes. Men granmoun lontan toujou plis bezwen pèrèz la lakay timoun yo ke respè an. Si w pè m, w ap montre m yon vizaj devan m, otomatikman m vire, w ap fè tout sa w vle. Men otomatikman ou respekte paran w, ou respekte paran w, ni prezans li, ni lè l bay do. Exactement. Gen anpil paran ayisyen ki pa konprann diferans sa. Exactement. Otomatikman fò timoun pè w, ou pèdi timoun sa avi. Paske pi devan, li pap vle rete. Men di ke li menm pitit pa yo, ke pi devan yo, yo pa ka bouje. M sonje te genyen yon video ke yo te voye ban mwen, yon ti pitit, yo ba l pase yon alimèt. Pandan l kanpe sou fou a, an Ayiti, l ap pase alimèt la, li pa kapab pase l. Li kanpe nan kwizin nan. Dlo kòmanse sot nan zye l. L ap tranble. M pa konn si se manman l oubyen bèlmè l oubyen papa l oubyen bòpè l ki chita y ap ri l. Y ap di l konsa ke gwosè bout jenn fanm tankou l. Kot sa l pa ka fè la? Timoun ki pi piti pase l rive fè sa. Malerèz la gentan gen yon self esteem, yon estime de soi l pa genyen ankò. Gentan gen yon konfyans li vin pèdi. Li goumen. L ap tranble avèk alimèt la. Pandan l ap tranble, madanm nan te gen yon bout bwa nan men li pase l yon kout bwa nan do. Epi se la a, m gade videyo a, m tonbe kriye. So se pou m di paran ayisyen ki toujou ap di ke yo konn fè edikasyon, sa a, m te met videyo a, anpil moun te fache, sa se la pure violence. Sa a, Premye bagay ou fè, ou pran yon alimèt ou di l pase. Nenpòt moun ou bay fè yon bagay, di l ou kapab. Mwen kwè nan ou e m konnen w ap rive. Menm lè w pa konn sa k pral pase. Mo ankourajman w lan, mo pozitivite w la, s on pouvwa l ye. Jodi a Sitou si w se paran. Lè w se paran, Vye mo pa sot nan bouch ou. Lè m di paran, m pa di moun ki fè pitit la. Depi timoun nan lakay ou, se paran l. Klè. Sa k ap sot nan bouch ou se mo ankourajman. Entèl, jodi a ann al pase yon alimèt ansanm avè m. M konnen w kapab. Premye fwa m ba w pase l, m konnen w ap rive. Ou wè la a? Li gentan kwè nan tèt li, l pral fè l pou l moutre w l kapab. Dezyèmman, pa janm konpare moun avèk moun pou di entèl te fè tèl bagay. Nou diferan. Ou menm k ap gade m la Wendy Jean, ou inik, ou spesyal. Ou genyen tout bon bagay pozitif lakay ou. M pa gen pou m konpare w avèk yon lòt. M pa gen pou m ap di w, paran yo nou renmen fè sa, di timoun nan, entèl te fè tèl bagay, poukisa w pa fè l? Lè w wè pitit ou. Timoun w ap leve echwe, se paske ou menm ou mal fè travay la. Toujou wè nan ou se ou ki echwe a. M toujou wè moun kòmsi satisfè pou yo joure timoun. Menm mennaj ou tou, ou satisfè pou joure mennaj ou, pou imilye l. Mari w pou di gade yon voryen. Pawòl sa yo pa ede. Gade yon plen kwen m gen nan kay la, yo pa ede. Si w pa kapab avèk moun nan, voye l ale. Voye l al jwenn mèt li. Gen moun tout sa w fè, moun nan alèz nan plen kwen l. Oh, of course. Se sa m t anvi di tou wi. Gen moun, moun nan se yon plen kwen li ye. There's nothing you can do about that. Ou pa ka chanje l, moun nan alèz. Li fière de l'être. Moun nan ou konprann gen moun ki di w l pito mande paske l pran imilyasyon nan men moun. Moun sa m konnen w pa match pou mwen. Chèche moun ki match avèk nou. Chèche moun ki kòmsi nan menm pwofil avèk nou. Gen fanm ki renmen travay, gen nèg ki renmen gad televizyon. Ok, ban m di w, lè l al chèche yon moun ki nan menm pwofil ansanm avèk li an, kiyès ki pral okipe l? S on moun tankou w pou l chèche! Yon moun k ap travay pou okipe l. Se Men se pa mwen l ap jwenn. M sonje yon bagay m te asiste Sendomeng, yon jèn gason ki pa janm travay. Non sèlman l pa travay, travay li wè ki genyen yo li di l p ap fè yo paske l se filozòf, li al lekòl. Renmen fanm pase l pa genyen. Vire tounen, swa l avèk yon Ayisyèn oubyen l avèk yon Dominikèn. Li gen fanm. Men, li vin mete tèt li nan yon pozisyon, li vin tounen esklav. Paske l vin avèk yon Dominikèn, Dominikèn nan ap travay e l vle pwouve Dominikèn nan ke li menm tou l ap travay. Li gon zanmi l ki gon inifòm, li di prete m inifòm ou an. Kounye a, lè Dominikèn nan pral travay vè lè 8 è, li menm li gentan leve a 5 è di maten pou l met inifòm sou li, li di ke l al pran bis, tandi ke l ale lakay yon lòt zanmi, li pase tout jounen an. Gad on mizè. Tandi ke l te gen dwa chwazi travay. Li pap travay. Enben tankou moun sa, mwen menm li, m pa pral goumen avè w. Paske depi w pa match a moun nan, ou pa gen pyès kote w pral avè l. Yon moun ki konfòtab nan pa egzanp, pa travay, mande moun tanpri souple. Mande moun prete, mande moun. Mwen menm, manman Dani, se kòmsi bagay ki pi imilyan. Pou m rive kote w pou m ap mande w tanpri souple. Ou santi w piti. Non, paske depi w granmoun ou responsab tèt ou, come on. Bil mwen gen pou m peye, sa se biznis pa m. Kay mwen m gen pou m peye, se biznis pa m. M pa ka parèt devan yon moun pou m ap di w tanpri souple prete m yon kòb. Si m ap viv Ayiti gen yon lòt konsiderasyon, otomatikman m tonbe nan yon peyi ki ofri opòtinite, m pa sipoze mete e lòt moun ki pa mande prete yo, kijan yo fè? Ki wout yo pase? So si m jwenn on moun li menm ki pa gen pwoblèm avèk sa, relasyon m avèk moun sa pap mache paske m pral gade w tankou on vye bagay, m pral gade w tankou on sanwont, m pral gade w tankou on moun ki pa moun. Si m avè w nan kay, kòmsi m pral santi w mete m ba, m pral santi w mete m plat devan moun, paske m konnen tout fanm santi bon ou wè sou rezo a, se paske pyès moun pa ka vini di l li te nan mande yo prete. Jou m al nan mande prete oubyen m al pran ti kòb nan men moun pou m pou m fè seri de bagay, se moun se bòs mwen li ye, y ap avili m. Paske depi moun nan fè sa l santi l se bòs ou, l santi l se mèt ou. Meyè fason pou endepandan, wè mwen, m ap met on bout sak sèl sou tèt mwen, m pwonmennen l. M ap santi l gen fyète ladan l, p ap gen pwoblèm. Men parèt devan on moun al mande w lacharite, m p ap fè l. Non, li pa dous. Li pa bagay ki dous ditou. Ebyen, kòmsi aprann chèche nan yon relasyon, chèche konpatibilite. Gen anpil fi ki gade wè moun nan gon pakèt defo lakay li ke l pap ka viv avè l, li di kou l marye a moun nan, moun nan pral chanje. Èske lè w marye a moun, moun chanje, manman Dani? L ap kriye. Èske se lè w marye a moun nan, moun nan chanje ou dimwens se avan maryaj la pou w te gen tan wè bagay yo? Vwala, se avan maryaj la pou w wè bagay yo. Moun pa konn, manman m toujou di m yon sèl bagay. Li toujou di m moun pa konn chanje. Moun nan ka fè sanblan pou l kapab mete l jan w vle l la pou de twa jou, men apre sa l ap retounen nan li menm. Donk se ou menm ki pou chèche konnen kiyès moun sa ye avan. Manman m toujou di m sa. Toujou di m sa. Alò, sa yo, yo kenbe relasyon anpil konpatibilite karaktè. Fòk nou aprann konn sa. Gen seri de moun, fi kou gason l renmen di ti betiz li. Depi l kòmanse pale, depi l pa di betiz li pa santi l alèz. Se pou l kòmanse antre Sa son maladi, sa son maladi. Fò l antre anndan manman fi a, fò fi a antre anndan manman gason an. Mwen menm Lynn m ap chwazi yon moun kòm mwen pa gen pou m fè sa ankò nan relasyon, se premye kritè, fòk ou son moun ki santi bon, fòk lang ou pa sal. Ou pa wè te gen yon demwazèl ki vini, yon demwazèl, yon madam ki vini, ki fè yon vye kòmantè ki tag mwen ladan l. Li getting on my nerve. Paske ou pa ka ap di betiz sal epi pou ap tag mwen chèche ran w. Epi anpil moun fache, o li nou pa dwe reponn wi. Paske bourik la lè l rive sou ou fò l konnen se bourik li ye, se sa k fè gen moun santi bon. Pa gen deba sou sa, pa gen deba sou sa. M pral di w kòman m te sispann pale avèk yon ti zanmi danfans mwen. Yon ti zanmi danfans mwen gen pwoblèm avèk yon lòt demwazèl, men mwen mwen pa konnen, m ap sot achte yon kenèp avèk demwazèl lan. Epi m wè l kòmanse ap di m yon bann betiz, betiz m pa menm ka repete. M di o, d'un coup pou yon moun chanje konsa avè m, m pa fè l anyen, m pa konnen m te gen anyen avè l. Li joure, li joure, li joure. Aprè sa, li tann kan m separe avèk ti dam nan, li di, ou wè tout sa m t ap di yo, e pa avè w non m te ye, se avè l m te ye, e l konnen se avè l m ye. M pa pale avè l ankò. Paske mwen menm, m pa gen bouch mwen pou sa. Gras a Dye, fanmi m te gen dwa pa t gen lajan pou yo ban mwen, yo te ban m edikasyon. Papa m, lè l ap pale avè w, menm si l ap repete yon bagay yon moun di, li tèlman di m ekskize mwen wont. E fòk mwen di w papa m se yon moun santi bon, trè santi bon. Toujou ap gade w madam Lynn. M salye mesye santi bon. Li tèlman ekskize m, mwen menm m santi e kòmsi se mwen menm ki manman l. Manman m, ou p ap janm tande swa l ap joure w, ni fout, ni lanmèd, ni lang, gen anpil bagay moun ap repete, m pa konn kòman yo fè. Exactement. So se sa fè mwen mwen kapab live ansanm avè w, paske m poko janm tande w kote w ap di yon mo betiz, ou konprann? Non, si yon moun di m yon bagay ki fè m mal, m prefere fawouche w avèk sa w di an. Men kanpe, joure, m pa konn kòman moun fè l. Sitou pou fi, pou m wè yon fi nan pozisyon sa, li lèd anpil. E si m te gason, m pa t ap frekante fi sa yo. Ebyen se sa m di, se sa m di lòt jou. Ou rete w ap di moun tout vye betiz sal ki genyen pou w ka oungan, w ap fè yon bagay, w ap fè yon maji pou yon gason vin jwenn ou. Gade oungan mèt kòmanse trase vèvè la. Se bouch ou pou l ta netwaye anvan. Se fè pou l ta vin fè yon fanm eklere. Se maji a se nan men w li ye, pa genyen oungan k ka ranje w. So si w wè w gen ti tanperaman sa paske jodi a sosyete a vann nou l anpil, pa pran l. E m ap tou di nou anpil moun ap di betiz sou rezo yo, se fè yo fè l paske yo konnen sosyete a bezwen l, an prive yo pa moun sa. Moun nan vrèman li swanye langaj li, li jere afè l paske m poko janm wè w rive nan biwo kit li Etazini, kit li Kanada, kit li Ayiti, nenpòt kote a pou. Otomatikman w pa leve ou pa jwenn manman w ap di betiz ou menm li ou p ap alèz. Dabò. Menm gen moun m konn ap gade sou rezo an, m ap mande èske yo gon paran k ap gade yo. Menm si jounen jodi a nou adilt, nou responsab tèt nou, men m pa ta renmen yo pran yon ti pati kote m ap di yon bagay ki pa bon, epi pou yo pataje l avèk manman m oubyen papa m. Sa fè m ap toujou byen rilaks, toujou, lè yon moun di m yon bagay pou m ta fache, m prefere pase w nan betiz paske manman m pa ban m egzanp sa, papa m pa ban m egzanp sa. Pale de relasyon, nou ta pale de nou menm kòman, gon pakèt simagri nou wè moun ap mete nan relasyon, nou pa wè enpòtans yo e nou panse meyè fason an se nan nou li ye, se nan relasyon nou li ye. Nou te pale de yon relasyon a 3, dèfwa nou kite yon bèlmè, yon sè, yon moun deyò ki pa menm renmen relasyon an ap ba nou vye konsèy, nou pale de sa. Nou pale de timoun yo, kòman nou gade yo nan relasyon. Nou pale de tankou moun ki pral pran beny, ki pral fè maji. Tout sa yo se de bagay ke nou pale.